ye guys? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a se nan beach rive lakay nou maten an la. M pral fè yon ti flannen la jodi a. M ap mennen nou ansanm avè m. Bonjou, bonjou, bonjou la team. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se Nadou and Yves ki antre lakay ou maten an la. M pral fè yon ti flannen la guys. Èske nou wè m fre? Èske nou wè m bèl? M pral fè yon ti flannen, m ap mennen nou avè m. Tout kote m prale jodi a. M pral fè cheve, m ap mennen nou avè m. Let's go! Vin di m si lè m fè cheve m li fè m byen, lè m met kole perik si m fè byen, e lè m makiye tou si l fè m byen guys. Let's go! Alright guys, mwen vin wè doktè mwen la. Ok, mwen vin wè doktè mwen. Mwen vin wè doktè mwen. Mwen vin wè doktè mwen, guys. Mwen vin wè doktè mwen. Oh, mwen wè doktè mwen. Oh, guys, nou nan bedroom nan la. Èske se mwen? Doktè a di m pèdi pwa, guys. Doktè mwen di mwen pèdi pwa. Ok. La team, Bondye fè mwen sot kay doktè an, tout bagay pase trè byen, ok? Tout bagay pase trè, trè, trè byen. Doktè an di m tout bagay anfòm pou mwen, ok? Li di m just kontinye dayèt mwen, ok, pou m kapab desann plis, ok? Desann nan ap bon pou mwen. Men tout bagay nòmal. Tout tès ki fèt nòmal, gras a Dye, pa gen maladi nan san, pa gen okenn maladi. Check-up la nòmal. Ok guys, m di Bondye yon gran mèsi, paske se pa tout moun ki gen chans sa pou y al kay doktè, pou doktè ap di yo tout bagay nòmal, madam. Tès sesi negatif, tès sela negatif. Paske m te fè tout tès yo. M fè tès sida, m fè tès sik, m fè tès san, tout kalite tès ki genyen, m fè tout. Ok, pou m kapab kontwole sante mwen. Bondye fè pou mwen tout bagay negatif. Ok guys. Apre sa, mwen t ale nan studio m al fè cheve a. Ok guys. Enjoy videyo a ansanm avè m. Mwen di nou rete branche, konekte avèk Nadou, ok? M ap pote tout ti sa mwen fè sou chanèl la pou nou. E mwen gen yon feyton ki pral kòmanse la guys, yon nouvo feyton mwen pral kòmanse sou chanèl Nadou and Yves la avèk timoun Ayiti yo m ap ede an, ok? N ap jwenn mwen nan feyton an, m ap jwe ladann guys. Abòne, kontinye abòne paske feyton sa pral gen bagay ladann cheri. Pral gen bagay pou je, pral gen bagay pou zòrèy guys. Ou pap regrèt paske ou te abòne avèk chanèl mwen an, ok? M di w yon gran mèsi paske m konnen ou pral kite yon like, ok? Sonje m di w chanèl sa, chak ou pase sou li ou bay yon grenn abòne, ou bay yon grenn like, se yon byen ou fè, ok? Se yon byen. Paske m gen yon ekip timoun Ayiti yo la pou m ede, ok? Nou konn kòman Ayiti ye, tout ti sa m jwenn fò m sanble pou m pote, pou m voye pou yo. Atis yo, se sou kont mwen yo ye, guys. Pou m ede yo, nan tout fason pou m avanse ansanm avè yo, pou m ba yo patisipasyon pa m, ou menm ede m abòne a chanèl la, se sèl fason ou kapab ede m avanse. Ok chouchou m yo. Pa pase san w pa abòne, pa pase san w pa ban m yon like, pa pase san w pa pataje videyo nou yo. M di w yon gran mèsi, epi enjoy ti rès videyo a avè m. Pa fin gade pou w ale pou w pa bay Nadou yon like. Ok mes chouchous. M wè lè nou gade videyo m yo pafwa, nou konnen like la konte pou mwen tou. Ok, sa ka rive ou pa renmen videyo a, but piske Nadou la love ou, ou love mwen tou, ban m yon ti like, ou p ap regrèt. Ok? Bye. Meni bebe m yo, se la vlog lan fini. Ok? M fin fè tout sa m te gen pou m fè pou jounen an. M mache nan jounen an, m mache, m mache, m mache, guys. M fè tout sa m te gen pou m fè. Apre sa, mwen t al fè cheve, guys. Nou ka wè l. Si l bèl, di m li bèl. Ok. Lè m fin sot kay doktè a, m ale fè cheve m. Apre sa, m al chache pitit mwen lekòl. Ok, guys. Si nou wè cheve m bèl, di m li bèl, ok? Se de Nadou ki te lakay nou. Fè m wè ti pous yo, ti pous yo, like, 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 like. Pataje, pataje. Nadou pral pote bagay pou nou. Ok. Èske nou wè? Men mwen ki sot fè ti makiyaj la pou kont mwen. Sa se sousi pa m, guys. Sousi an pa gen anyen ladan li, m pa fè l tou, m poko fè l. Sa se sousi pa m. Ok. I love you guys. Bye. See you nan lòt video. Ok, bebe m yo. Pa dekouraje, kontinye abòne a chanèl la. Nadou pral vini, Nadou pral pote bagay pou nou. Dakò? Ciao.